Zangi, m ap mande w anpil eskiz pou sa k te pase a, m vrèman dezole, paske nan moman an m pa t alèz menm ditou, m pa t santi m anfòm, e sa k pou te fèt pou m te ka santi m anfòm. An kounya la Chachou, ou pa wont menm kounya ou fè figi w byen di kounya ou vin mande m eskiz? Men wi, fòk m mande w eskiz paske sa k te rive a e pa t fòt mwen. Ou genlè pa wè sa k te fèt la? Yo met zam anba kou m kounya mete m ajenou pou m mouri wi. E tire m di l ap tire m wi. M pa mouri. Non. Men kounya la si m te mouri m t ap mouri sèlman pou fanmi m. Men Zangi ou ka eseye konprann tou e sèl Christelle ki te tout mwen. Chachou, Christelle te enpòtan pou mwen tou, ou konn sa? Christelle te enpòtan Pa sèlman pou ou non Christelle te enpòtan. Men mwen menm li te plis chè a mwen. Ok Zokiki, dakò, ann bay sa vag. Antouka Chachou, e paske se Christelle wi ki fè m ap retounen nan bagay sa ankò mwen m te gentan lave men m. Kòm se Christelle mwen menm, m te gentan prè mete m o sèvis de Christelle. M ap fè sa. Men, afè bagay moun ap met zam anba kou m nan mwen menm, bagay sa m pa ladann menm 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 menm, m pa ladann menm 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 menm. Tande sa m di w la? M tande Zokiki e m konprann. Byen. Pa gen pwoblèm. N ap kontinye gade pwosesis yo. Wi, ok. Neyou, are you okay? Yeah, ok. Sa w genyen menm Neyou? Sa fè kèk jou m pa konprann ou. Pa gen anyen, pa gen anyen. You sure? Yeah, m pa gen anyen. Aprè yon ti tan m ap anfòm. M pa kwè paske depi kèk jou m santi ke ou pa alèz, bagay sa yo. Sa w genyen? Ah Iza, ou toujou ap poze yon pakèt bann pil kesyon. M di w m anfòm, w ap vin avèk yon bann pil kesyon stupid. Ah, m ale. Men ou pa ok non. Antouka, chache konn sa l genyen. Oh. Hey, Ama. Hey, Jess. Mwen pa zanmi w madam sa. Ah. Bon, m toujou rele w m pa jwenn li. M pa janm jwenn ou sou telefòn e m pa janm wè w. Se pa manti vre non pitit, mwen pa t gen telefòn. Kòman w ye menm? Anfòm. Ou wè erè a pa sòti nan mwen. Vrèman, li pa sòti nan mwen. Sa w fè? Ou kite tèktèk kounye a? Kite menm pitit. M poze m pou m jere afè m. Kòman mesye a ye? Ki mesye sa a? M kite mesye sa a. E a Steve m ye kounye a wi. Hey! Ki Steve Jess? Se pa Steve mari Christelle la? Bonjou Céline. Bonjou Jonas. Oh, men poukisa ou oblije reponn mwen dwòl konsa? Kòman m reponn? Ou di m bonjou, m reponn. Ok, ok, ok. Ann bay sa vag. Tenis ou bèl wi. Mèsi Paul an tou. Waw. Ou konnen ou bèl anpil Céline. M konn sa. On bagay ou anvi di m? Si w gen on bagay ou anvi di m, Ok. di m dwèt, m bay poukisa w di m. Mwen vrèman renmen sa wi Céline, pa mwayen de sa ou te fè a. Kisa m te fè? Sa k te pase lakay lan, paske m wè ou pa t di Neyou sa. M poko di Neyou sa. Men m gen pou m di sa. Céline, ban m di w. Ou konnen Neyou se yon fi ke m renmen anpil. Relasyon mwen avèk Neyou m pa t vle nenpòt ti bagay ki pou kraze l. Ede m pwoteje sa tanpri Céline. Kounya ou konnen w renmen Neyou anpil? Ou pa t reflechi avan? Céline, mwen avèk Iza se yon long istwa. An! Ou te di ou gen pou pran nèg la, ou pran l vre, ou gen sou ou piti. Pa pale koze sa fò non pitit. Dam nan te vin mouri, e sa l te pase. Antouka, mwen ta swete w pa ta patisipe nan krim sa paske dam sa se te yon bon moun li te ye. Sa w di konsa Ana? M pa t ap fè bagay konsa. Pa di bagay konsa non mezanmi. Sa sa w fè menm? Lakay ou a w ye oubyen lakay manman w? Wi, m toujou bò manman m nan, men depi kèk jou se kote Steve la m dòmi. Bon Steve la menm? Oh, ou pa t ka tann pou fi sa a te mouri, pitit? Pa ti bagay konsa la. Antouka, m ale, ma chérie. N a wè aprè. Oh, fè kwè fi a, li pa ka pran yon ti tan pou l pale ansanm avè m. Sa k pase? Steve k ap tann ou konsa? N a pale aprè, m ale. Ok, madam, n a wè. Ok. Se yo pa yon bagay m ap janm kapab fin esplike w. Eseye konprann mwen. Just kenbe sa nan ou menm, pa livre Neyou anyen konsènan de mwen menm avèk. M pa garanti w anyen. Daprè ou menm, daprè ou menm, poukisa w konnen m te vole sou demwazèl? Bon, e pa demwazèl non, ti penbèch ki te avè w lan. Sa k pase menm? Paske moun konsa pa ka demwazèl. Paske m te bare l avèk nèg mwen deja, chinwa. Se pa paske m jwenn li avè, bon, sa ladann tou. Sa ladann tou, bon. Talè, talè, talè. M t ap devore l. Ann fon poze. Ou bare Iza avèk chinwa. Penbèch lan, penbèch lan m bare l avèk chinwa. Ban m di w Celine, e pa fòt mwen non. E, so demwazèl lan pa t isit epi lè l vini vrèman, se yon sèvis ke m te rann li, epi menm moman an, ou konnen etanke gason m ye, m pa t kapab refize twòp. Se nan fason sa, men m panse ke se w met, eseye mete w nan plas mwen, but pou w pa janm al di Neyou yon bagay konsa. Kòm m pa janm al di Neyou yon bagay konsa? Kòmsi Neyou e bon zanmi m li ye wi, ou vle m kenbe sa konsa pou m pa di Neyou sa? Celine, silteple, just pa fè tèt ou plezi non, ou mwen menm w ap fè plezi, tanpri Celine. Kòm ou fòse m, ou mande m pou m pa di sa, m pa garanti w ke m p ap di sa non. Èske w tande? M pa garanti w ke m p ap di sa. Paske poko gen anyen k pwouve m p ap di sa. Nou tèlman pa fè respè nou. Vakabon. Yo Kiki men mwen. Oh. Kontan te ki rive sou mwen di men ou san w pa menm di m bonswa menm. Bonswa pou kisa? M kòmanse di tèt mwen ou konplis wi. Mwen m ap Pale, poko pale. Sinon e li k voye w defann li? Chita, vin chita. Al lè chèz vini. Kounya, eh. Kounya la chache. Ou panse m t ap fè yon bagay konsa mwen menm? Ebyen di sa w gen pou di m nan si w pa boule m nan farin. Di m! Di m li! Chachou, madan Jen pa gen anyen pou l wè avè lanmò a. Ou wè pou m bon kote w? Mwen menm m ap di w konsa nan semèn nan n ap soti pou m ka ba w plis prèv. Ok Zokiki. M ap poze m pou w pale avè m. M ap tande w wi. An Keke w al nan pisin sa w pa al avè m vre menn. Vwa monchè cho m lwen lwen m pa jwenn ou non. Ah monchè mwen menm fredi monchè. Jonas. Sa se pa kòm ki ta bay dezòd. Ou pa t al nan pisin nan tou menn? Mesye ban m di nou, Ki afè pisin sa nap pale la konsa? Pisin yo diw wi. Nan pwoblèm m ye la e nan pisin ta ale menn. Pwoblèm sak pase w nan zen menn. E bagay fim konn ou konn jere ou konn nan zen. Non e pa anyen bon si nèg la pa anfòm fò n konn sa l genyen. Menm pawòl misye a m pa tande la baz. Sak pase? Ebyen ok, ann kite, ann avè nou mezanmi. Bon si nèg la, si nèg la pa vle di, ann kite sa. Bon bagay, pale avè nou pou n konn sa n fè pou nou. Gen bagay ki pi enpòtan n ka pale. E an pasan, pa w poko libere a? Yo, djètlemèn, ou pa mande m pawòl men, e m ap di w. M depanse tout lajan men. M fè tout sa m konnen baz. Pou papa m ka libere baz. Jiskaprezan men, sa poko janm kapab fèt toujou. So, m rive nan yon pwen la men, m pa konn sa pou m fè ankò men. So, m santi lespri m ap boulvèse bro. Chachou, depi lè Christelle te vivan, te gen yon dam ki te toujou t ap goumen pou l te pran Steeve. Li te menm arive di ke li t ap tiye Christelle pou l te ka pran Steeve. Bon, kounya la Christelle mouri. Kounya la mwen menm, m pa vle di w anyen ankò. M pa nan parabòl ansanm avè w zantray. Fout di m kiyès? Ok, Chachou, pou w ka wè kiyès pi byen, m pwopoze w yon sòti nan semèn nan. Èske w ap prè? M prè sa w di an zantray. An, Zokiki. Christelle pèdi lavi l pou Steve. Yo, m santi m toumante, baz. Kontak avoka m te ba w a, misye pa ka fè anyen nan bagay la? Baz, nou eseye men anyen poko ka rive toujou men. M pa konn sa k pase. M pa konn sa k pase men. Se kòmsi, èske bagay la pa gen bòy kote ladann tou menn? Yo, li kapab sa vre men. Ban m rele Joas. E pas. Talè, mesye, talè, talè. Ha? Alo? Alo. Jonas, kòman w ye? M ok. Sa w ap fè nan ka mennaj ou a? Kòman ki mennaj la? Neyou? Sa fè kèk jou m pa konprann Neyou l ap plede vomi. Kòman Neyou ap vomi an? Anhan. Manman m okouran, papa m okouran. Manman l konnen, papa l konnen? Iza, talè, talè, èske w kwè de sa w ap di yo la? Manman m gen pou l antre nan jwe la. Of course. Epi tou, mwen menm tou m pa santi m ok. Anhan. Mwen pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou mwen non, paske si m fè l se paske m vle sa. Kòman w ap call mwen talè? Sa k gen la? Gon moun. Sa k pase? Mesye, m pap ka rete la. Sa k gen? Sa w gen? Pale avè nou ti Men sa k pase pou n al jere la? M pap ka rete la non. M ap, n ap pale mesye, m ap rive, m pral lakay la. Yo, ou pa di nou sa w gen men. Yo, n ap pale. Se, fè m rakonte w yon istwa. Bon, sitou se, m te ka di relasyon m te gen avan an. Ou konnen, m te ansanm avèk yon nonm, se kòmsi mwen k ap fòse, m ap envesti kòmsi 100 pousan nan relasyon an. Sa se menm bagay la m ap toujou ap bay wi. Imajine ke se mwen k ap fòse w, se mwen k toujou ap fòse w, se mwen k ap chèche w. Poukisa w poko geri toujou? Poukisa w pa ka alèz avè m toujou? Jess, si m konsa se pa fòt mwen. Epi m swete ke ou pa tounen. Bebe, e kijan zanmi w lan te fè konnen pou w t al pann tèt ou jis pou l te arive swiv ou pou l sove w? Li pa t konnen non. Li pa t konnen non. Se jis ke m te gen randevou ak yon ti fanm epi li parèt anndan an, li pran li tou sove m. Li pa t konnen. Oh! E pa mennaj Dana a? Ou jan m al la pou kounya? M kwè Dana Pòtoprens. Si w te konnen kisa Christelle te ye nan vi m, ou t ap konprann mwen. Dèfwa menm si ke m konn toujou ap monte moral kouzin li an pou l pa sonje m, men m pa gen lòt anvi mwen menm tou ke manje l. Dèfwa jan de refleksyon sa yo sòti pou detwi may mwen, kraze m, demantibile m, tou sa. M swete w konprann cheri. Jisteman, eseye konprann mwen, sipòte m nan jan de refleksyon sa yo, nan jan de konpòteman sa yo. Jess, se pa renmen ke mwen pa renmen w, se pa vle ke mwen pa vle w. M swete w konprann. Konprann mwen bebe. Please. Antouka bebe, m byen kontan l sove w. Men nou menm gason nou, nou twò pa bon. Oh Cheri bèl non. Hey! M bare nou. Kote w soti tifi sa a? Ah, te nan kwen an. E vre? Ou bèl wi. Mèsi, ou menm tou. Mèsi. Ok. Steve kòman w ye? Mwen anfòm chache, e ou menm? M pa anfòm non. Mwen konnen ke ou pap anfòm, men fò mete w alèz la chache. Ou pa chita? Non mèsi, m alèz. Bon, Steve, ban m di w sa m vin di w lan dirèk, m pa nan pase nan 4 chemen. Ale, m ap tande w. E pa m tande yo di m konsa se yon fanm ki renmen w li te bezwen pran w ki touye Christelle? Ou ban m yon ti esplikasyon de sa? Bon. Fè m konn ki fanm non. Pou w jwenn ak koze sa a, chache. Pa kite moun mete w nan erè jisteman pou w al vanje, pou w al tiye inosan non chache. M pa bezwen tande anyen nan bouch ou ankò Steve. Wè si se yon fanm ou ki touye Christelle vre, m ap touye l tou. Epi, si w nan konplo a, menm ou menm w ap pase. Oh!